Se ke moun sa yo ki pral vin nan legliz la, piske se yon mistè kache, se pa lè moun sa yo vin repanti anndan legliz la, Bondye konnen yo. Lè Jan montre, lè le Senyè Dye montre Jan legliz la, ki legliz, yon legliz ki poko gen 100 tan, ki legliz li montre l la? Se yon pakèt moun ki nan rara, ki nan madigra, ki nan tout afè yo. M espere nou konprann sa m ap di la. Pou l montre yo l, moun sa yo potko fèt. E alò, asanble dè sen sa a, dan la presyans de Dye, pou l di Jan, men kantite moun ki nan legliz sa a, ke Jan pa ta ka konte a. Sa vle di Jan, legliz la, se pa ti gwoup moun nou wè nan Galat, nan Efèz, nan Korentyen, ki Wòm nan, se pa li. Legliz la se ansanm de tout nasyon sou sète tè. M ta renmen sa atire atansyon w. Sa vle di ke lè m te ankò nan mond lan, nan plezi a, Jan te wè m anlè a. Piske l te wè m anlè a, m deja glorifye, m pa ka pa al nan syèl. Keswa sa dyab fè sou latè kont mwen, la presyans de Dye osi pwofon pase l konn ki moun la. Kisa k fè gen nan nou yo preche levanjil, kè nou vivman touche, nou repanti, n aksepte Lesenyè? Kòman fè gen moun ki tande, li pa menm okipe moun k ap preche a? Moun ki pral nan syèl yo, Bondye konnen yo. E l konnen yo, tande byen, ou ka imajine, apot Jan wè yo dan laglwa. Èske w panse Bondye ka fin montre Jan moun yo pou yo pa monte nan syèl? Si l ka montre Jan yo san yo poko prèt pou konvèti ni fèt sou tè a, ou pa wè sa yo di w? Jezi vin sou latè, vin chèche e sove moun ki pèdi. E se pou sèt rezon kan ou legliz w ap sèvi Lesenyè kòm manm de legliz, rekonèt ke w se yon privilejye Bondye fè de ou. Gade byen la, m ap pale aswè a, m di, tout sa m pral pale, sa m ap pale de antikris, sa l pral fè diktatè mondyal, lòm pral adore l, tout tribi, m di m pa pale pou legliz sa a ki pral nan syèl la. M ap pale a moun ki pa chwazi pou pa al nan syèl. Diktatè mondyal sa a ki pral enpoze l sou latè, li pral gen akote de li e le fo pwofèt. N ap wè ke le fo pwofèt, lòske l vini, n ap wè sa l itilize, vèsè a di konsa, li opere de gran pwodij, jiskaske l ka fè desann du feu du ciel sur la terre à la vue des hommes. Pou moun ki gen memwa, raple w byen, lorsque l'Esprit de Dieu desann pou li inogire ministè, aprè l'ascension du Seigneur, li te inogire l avèk emblème de feu. Le faux prophète aussi, à côté de l'antichrist, l ap sèvi avèk dife a tou. Sa di sa l vle di? Sa Sentespri a te fè a, nou ka fè l tou. E nou pral eseye konprann yon bagay. Raple nou byen, li vini pou l sedwi les habitants de la terre par les prodiges. E se li tou ki va egzije la marque de la bête. Petit et grand, riche et pauvre, libre et esclave, va resevwa yon mak sou men dwat yo oubyen sou fwon yo. W ap wè ke yo presize davans ki kote mak la ap vini. Ou konn sa k anmèdan? Mak la ap vini egzakteman pou l tonbe kote yo te prevwa pou l tonbe a. N ap wè de kote yo chwazi. Yo chwazi men dwat, yo chwazi fwon. De kote sa yo trè enpòtan. Si w pran men dwat, li se senbòl daktivite, senbòl di travay. Si w pran fwon, li se fakilte nou. Sètadi ke pwisans sa ap gen kontwòl lòm nan vrè sans, nan aktivite l oubyen nan sa l ap panse. Se sa k fè otomatikman, on moun ki pral pote mak la, li p ap gen pa dans le royaume de Dieu. Paske espirityèlman, se on moun ki pral kontamine. Entre guillemets, m ta renmen pale sa avèk nou, sa yo rele la contamination spirituelle. Gen bagay ou komèt nan vi w, espirityèlman ou kontamine. Ban m bon egzanp pou nou konprann. N ap wè lòske Izrayèl sot nan dezè la, te nan dezè la, yo te fè vo dò a. Pa gen yon moun nan moun sa yo ki te adore vo dò sa ki rantre Kanaan. Swiv byen pou nou wè. W ap wè yo fin fè vo dò a, epi advèsè a egzije pou yo fè yon seremoni pou y adore l. N ap wè lòske Moyiz desann, misye konn sa k pase al fè yon kòlè. Li tiye yon kantite moun, prè de 3000 moun. Sa pa t sifi. Paske moun sa yo ki ta, w ap wè se youn nan bagay Bondye deteste. Paske quand on parle de l'adoration, gon sèl èt ke adorasyon diy a li menm, se Dye. Lè w atake adorasyon, w atake dirèkteman Dye. Paske li se li sèl ki diy d'adore. Note byen, ou ka fè lwanj pou yon moun, ou ka fè konpliman pou yon moun, men mo adorasyon, li entèdi sou tout fòm, sinon ke Dye e Dye sèl. Anben, kantite moun sa yo ta adore vo dò sa a, pa gen yonn ki antre Kanaan. Paske espirityèlman, se dè zèt kontamine. Ekoute, lòske le dyab te konn sa trè byen, lè Jezi, li vin tante Jezi, li di Jezi konsa, Voici maintenant le monde entier. Gade pou wè. Adan te ban m ni an Edenn. Ou sèlman bezwen mete jenou atè devan m sèlman, ou p ap bezwen moute lakwa. W ap gen tout pou ou. Otomatikman Jezi wè sa, se osi tèrib. Satan tèlman konn sa adorasyon. Pran sans sa m pral di a, l gon ti nivo, gon ti bagay. Fò nou konprann li. Lòske Jezikri etan ke Dye, Satan di l konsa, Wè, si adorasyon pa t gen valè, ou panse Satan ta ka ofri Jezi lemonn antye pou met ajenou nan pye l sèlman? Li konn sa sa vle di. L ofri Jezi lemonn antye paske l konnen Jezikris se Dye. E si Jezi met ajenou nan pye l, Jezi vle, Jezi ofisyèlman fè de Satan Dye. Nou byen konprann sa m di a? Paske Jezikris se Dye. Si Jezi met ajenou an, li konfime se pa Dye de se syèk sèlman li ye. Li se Dye. W ap wè ke lè y ap entwodui Jezikris, yo di konsa, tous les anges de Dieu l'adorent. Paske Jezikris se Dye. Sur ce point, l ale fè yon bagay malis. E se sa k rive anpil moun pa konprann. Lè Satan ap atake yon monden, se pa tankou nou l atake l. Le dyab ka vin sou yon monden tou wouj, a tout koulè bagay li jan l vle. Men lè Satan ap vin sou yon kretyen, se tou blan l ap vini. Se espirityèlman l ap atake. Satan konnen gen bagay si l fè ou p ap kwè ladan yo non. An Satan vin devan w avèk yon bib, ma sè, men sa pawòl la di, petèt ou pa konprann li trè byen, ban m ede w konprann li. Se konsa dyab vin sou kretyen. Li fè w pran nan fo rezònman. Se sa k fè yo di w pi gwo konba yon kretyen mennen sou tè a, se la guerre des idées. Gen de zide ki vin nan tèt ou, aparaman k parèt espirityèl wi. Lè Pyè di Jezi konsa, Jezi di Pyè, Jezi fin rakonte l kòman l ap mouri, epi Pyè pran Jezi a de, li di, Senyè, priye Bondye pou sa w di a pa rive. Si yon moun di w priye Bondye Poukisa pou Jezi ta pouse l kout arrière de moi sa? E pa priye li t al priye? Men Jezi pa ka mande Bondye yon bagay pou Bondye pa fè l. Li konnen sa priyè fè, li konnen ki moun Jezi ye. Si Jezi fè yon priyè konsa, l pa prale a lakwa. E si l pa monte lakwa, Satan viktorye. Paske nou pa sove paske Jezi viv sou tè a san peche. Men nou sove paske Jezi pral vèse san l a lakwa. Se le san ki sove nou. La pral fè yon fason pou je, ou pa wè le Senyè a Jetsemane kan l ap lapriyè. Lòske l ap, etanke paske le Senyè se renonse, l te renonse, li te toujou Dye. Lè l ap viv sèn sa l pral pase a lakwa, souflèt yo, tout bagay yo, li viv yo. Epi l di Papa a konsa, retire doulè sa m wè a devan m nan. Men toutfwa se pa volonte pa m, se volonte pa w. Anben Papa di si se volonte pa m, w ap monte lakwa. Si l pa mete sa, il est Dieu. L ajoute fraz sa pou l di, Senyè, toutfwa, se pa volonte m, men ke ta volonte swa fèt. Papa di si se volonte pa m, lakwa tou dwat. Pa gen lòt mwayen. W ap wè ke taktik li itilize yo, ou ka imajine pou l di Jezi konsa, alò misyon Jezi sou tè a menm, se pou l konkeri lemonn. Men non on monn pou yo fè l kado. Nou byen konprann sa m di a? Satan vini pou l fè kado. E Satan pa konn bay kado. Satan negosye le pire pou l pran le meilleur. Gade byen sa l fè. Alò se pou sa Jezi vini. Li di l konsa. Li itilize Pyè, li di Pyè konsa, li rale Jezi akote a nou de, li di, priye Bondye pou sa w di la, koze sakrifis ou pral mouri a, priye pou bagay konsa pa rive. Jezi di, arrière de moi, Satan. Li ta di, arrière de moi, Pierre. La pensée de Pierre ici, pas la pensée de Pierre réellement, c'est la pensée de Satan. E se youn nan bagay yon kretyen bezwen gen kapasite pou eprouve. Se pa tout bagay ki vin nan panse w ki de Dye, menm si l bèl. Se nan sa Jida pran. Lè pou l vann Jezi Kris, Satan di Jida konsa, Ou wè nèg pwisan sa, gen moun ki ka arete l? Vann li fon kòb. Alò Satan konnen byen, Jezi deja di konsa, yo pral vann li. Malè a moun sa, li pa ka pa fèt sa l di a. Men l fon lojik avèk Jida pou l di Jida konsa, gade pwisans nèg la genyen, gad kapasite l genyen, w ap fon kòb ak nèg sa, ou pa bezwen pè. Jida pral rekonèt li pran nan kou a, se lòske l rann kont Jezi sot kay sakrifikatè yo mare. Li rann tout bon se vre. Ou wè l tounen pot kòb l ale? Li pran nan yon fo rezònman. E se pou sèt rezon, yon kwayan kapab la, gon rezònman ke w fè. Al sonde l avèk Bib la èske l kòrèk. Se pa tout panse ki vin nan tèt ou ki de Dye. Menm si w ta kwè w espirityèl. La guerre des idées, dayè onn sa menm se bagay ki chaje a panse. E kontwole sa. E n ap eseye konsidere avèk ou, w ap wè ke moun ki pote mak bèt la, le dyab pral, yo pral adore le dyab. Yo pral adore la bèt. Yo p ap gen aksè ankò ditou pou yo antre nan syèl la. E se sa k fè tout moun ki pa monte avèk legliz. Si w chwazi pou anlèvman legliz fèt ou pa monte, sonje se pi pyèt desizyon w pran nan vi w. Paske sa m ap pale la yo, ou pral fè fas kare avè yo. E pa gen kote sou latè lè w ap ye, ou p ap viv sèn sa. Ou ka imajine w, Un homme ke Satan envèsti tout kapasite. L ap gen des alliés avèk li, paske pwisans ke l genyen an, tout moun pral sedwi. Vèsè a di nan Apocalypse 13, la terre entière séduit par des prodiges et des miracles ke l pral fè. Ou ka imajine w, Lespri desann sou yon blèm de feu, le diable desann ak, le faux prophète desann osi avèk le feu. Pou konfime le ministère de l'antichrist. Se pa mens afè. E pwobableman m ap di nou sa. Nou la aswè a, w a wè ke nan Matye chapit 24, y ap di ke pouvwa sa a, nan fo Kris sa a, ta ka rive sedui menm les élus de Dieu, s'il possible. Eli sa yo pale isi a, yo p ap. N ap tande sa m ap di la? Eli sa yo pale nan Matye 24 la pou sedui menm les élus a, se pa legliz l ap ye. Pase eli yo, yo separe an 3 gwoup. Pou moun k ap tande, gen eli avan legliz la, gen eli ki se manm legliz la, paske se pa tout eli k ap fè pati de legliz la. Kisa eli a ye? Se tout moun ki pa pral nan lanfè. Se pa tout moun ki pa pral nan lanfè k ap fè pati de legliz de Jezikri. Pa egzanp, moun ki pral pase anba peryòd mak de la bèt yo, ki pral reziste pou yo prefere mouri yo, yo p ap fè pati de legliz de Jezikri. Yo se eli, se vre, ki pa pral nan lanfè, men yo p ap fè pati de legliz de Jezikri. Otomatikman, twonpèt la sone. Moun ki monte nan jou twonpèt la, se yo ki manm legliz la. P ap gen moun k ap vin rantre, non. E pwobableman, se sa k fè gen anpil moun ki fè dè entèpretasyon katastwofik. Èske nou konnen legliz la se fiyanse Jezi? Men legliz la poko epouz de Jezikri. Se yonn nan rezon nou wè ke le premye Adan, maryaj li selebre pa Dye. Le second Adan tou, w ap wè ke, done le sen pou nou byen konprann. Le Nouveau Testament, Ansyen Testaman, premye non ki kòmanse l se Adan. Le Nouveau Testament ki se le, ki pral gen premye non ki pral kòmanse l tou se Jezikri. Le premier Adam et le second Adam. Premye Adan, swanyezman, se Dye ki selebre nòs li. Second Adan, menm jan se Dye ki te prezan, se entwodiksyon legliz la, l ap fèt pa Jezikri devan son Pè. E selebran, se Dye dans la fonction du Père. Ekoute byen, tout dekorasyon a legliz la rezève o Sentespri. Se yonn nan rezon k fè, lòske yo ta konkli sa, hein, lòske Dye pral kreye lòm, li te konnen lòm ap peche. Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Ensuite, le Père dit, men yo pral peche. Lòske yo peche, sa n va fè? Le Fils a déclaré, m ap vin sou cette terre, m ap bay lavi m pou yo, m ap rachte yo, m ap peye pri a pa san mwen. Papa di, men èske w ap ka ret avè yo? Lespri a di, m ap vini. M ap ret avè yo jiskaske twonpèt la sonnen anlè a, m akonpanye yo, m p ap remèt pèsonn yo. W ap sot kite twòn nan anlè a, w ap desann, m ap remèt yo nan pla men. Ou kwè nou konprann jiska prezan? Mwen nou yon ti jan lwen, hein? C'est l'Esprit de Dieu qui va remettre le Seigneur legliz la dan, paske sa a kote n ap prale a, pa gen asansè la, pa gen echèl. Se yon pwisans sinatirèl ki se la prezans de Lespri k akonpanye legliz la pou remèt mèt legliz la dan lè. Paske entwodiksyon legliz la fèt pou di papa a konsa, men fiyanse moun ke m te bay lavi m pou yo a. Men li, se sa k fè anlèvman de legliz se yon bagay ekstraòdinè ki depase imajinasyon dèzòm. Note sa byen, m vle nou sezi sa, legliz sa ke yo pral ke Lesenyè sèl gen dwa sou li a, se pa san rezon yon sijè de tantasyon pou le dyab de tout manyè. W ap wè Lesenyè konnen tout sòt de tantasyon sou latè. E legliz la osi ki sou sète tè, yo ba l mizangad la. Yo pa kite yon legliz sou latè san li pa okouran ke dè eleman difisil ap vin jwenn li. Tande sa Jezi di. Vous aurez des tribulations dans le monde. Mais prenez courage, car j'ai vaincu le monde. Nou p ap konnen la grande tribulation, men n ap konnen tribilasyon sou latè. Si w bezwen ere, an pè, trankil, pwen pa anmède w sou latè, pa vin rantre legliz. M p ap vin ba w manti sa. Depi w rantre legliz la, kwa w sou do w. E se la jiskaske Jezi va vini pou depoze lèzam o pye di wa dè wa. Paske pa etone non. Ce jour que le Seigneur va fè tout sa l fè pou nou, tout kretyen ap diy pou di, tout sa w fè pou nou, fò n ta remèt ou yo, paske se ou sèl ki diy pou sa yo. Paske tout viktwa nou ranpòte, se li ki nan lavi nou k fè nou ranpòte yo. Ok? Tout sa nou ka vo sou cette terre, tout valè nou, se Jezi nan lavi nou k fè sa. Viktwa nou ranpòte, se pa notre victoire, men se la victoire de Christ en nous. Kapasite de rezistans ke w genyen, de tantasyon ke w sot anba li, se le pouvoir du Seigneur dans votre vie. E se sa k fè, m vle nou konprann yon bagay. Etanke kwayan, yonn nan bagay ou dwe viv chak jou, kijan w ap mennen tèt ou pou jou sa pa siprann ou. Paske aprè lanlèvman de legliz, tourment les hommes va kòmanse. Non men non, se pa bagay nou janm konnen. Ou ka imajine, le faux prophète va fè sa, hein. Timoun tankou granmoun, rich tankou pòv, esklav tankou lib. Ou p ap gen pouvwa dacha de kwa.